Mesye, BST1X open pou fè pwomosyon pou nou kounya a wi. Sa w di m la a? Mè wi frè m, ou menm ki gen legliz ou, ou pa gen fidèl ladan l, ou pa ka ranmase 10 dola chak dimanch, ou mèt kontakte m pou m fè pwomosyon pou ou. Depi nan premye dimanch apre kontra a, w ap ranmase 20 000 dola. Kontakte m. Ou menm ki bezwen yon bon mennaj pou w fè vi w, ou pa ka jwenn li. Kontakte m. Apre inèdtan, m ap fè yon bèl pwomosyon pou ou, w ap jwenn rezilta. Pa gen istwa. Ou detèryore monchè. E nou menm dyaspora yo, m fè pwomosyon pou nou tou wi. Nou menm ki gen biznis Ayiti la n bezwen pwomote. M ap fè pwomosyon pou nou wi. Kontakte m, m ap jere nou wi. Yon moun ki ta renmen BST1X fè pwomosyon pou whatever sa l genyen an, pa ezite kontakte m sou Facebook, Instagram, sou non BST1X lan. Oubyen nou ka ekri m sou WhatsApp tou. Nimewo a se 42 52 18 98. Ak BST1X, tout bagay pral sou kontwòl. Gad yon taktik nèg yo anplwaye pou n pran kòb, bann gang. Mezanmi souple al abòne avèm sou Facebook Instagram non. Non an se BSTiron-X. Jan n wè l ekri nan videyo a. Pase abòne avèm sou YouTube tou. Non an se Tiron X.